Nan vi amourez ou w ap fè tout kalite rankont. Gen bon moun k ap antre nan vi w, gen move moun ki se frèt pou kale w. Vin dekouvri 7 kalite moun lè yo antre nan vi w, y ap fè w moute lesyèl pa do. Moun ki bèl, moun ki konn pale, moun ki gen bèl kò, moun ki atis, moun ki fò lekòl, moun ki toujou abiye fre, moun ki toujou santi bon. Haha, se yon blag. Men vrè moun pou evite yo. Moun ki renmen bay manti. Nòmalman moun bay manti jis pou evite yon sitiyasyon enkonfòtab. Men yon moun k ap bay manti pou nenpòt ti bagay, se yon moun k ap manipile w. Menm sa l di w li te manje maten an se yon manti. Humm, ou p ap chape. Moun ki twò kolan. Lavi l rezime a ou menm sèlman. Tout kote w ye, li vle pou l la tou. Li pa dakò pou w janm fè yon aktivite san li. Detanzantan l ap detache w de zanmi w, l ap detache w de fanmi w, jiskaske se li ki okipe tout espas la. E lè w vle rale yon ti souf, li gentan di w pa renmen l ankò. Moun ki pa janm satisfè. Lè l fenk antre nan vi w, li fè w santi w se yon zanj. Li dore w, dolote w, tololo. Aprè de twa mwa li chanje vizaj. Li te gentan wè w pa sesi, ou pa sela. Li vin pi dezagreyab chak jou. Epi se ou ki toujou responsab. Se ou ki toujou pa bon. Moun ki enstab emosyonèlman. Ou ka t ap ri avè l epi li leve yon zen san rezon. Lavi l se yon dwama. L ap plen lavi w ak dwama. Malgre sa, li pa janm satisfè. Li pa janm fin ere avè w. Li toujou fokis sou negatif. Li raple w souvan tout mal moun fè l, malgre w ap byen trete l. Moun ki renmen chame moun. Se moun ki fè w kite mennaj ou gen 3 zan avè l la nan 3 jou, ak bèl ti pawòl, bèl pwomès, epi nan 3 mwa k ap voye w jete. Metye yo se sedwi moun, fè w damou, koz se sa ki nouri estim yo. Apre sa ou chèche yon lòt nouvo vyann. Ou pran nan 3 wa. Moun ki renmen fè kòlè. Yo pa pasyan avè w. Ti krik ti krak yo move kou kong. Epi y ap ba w presyon. Si w pa dis, y ap dat. Sa w tande a yo itilize kolè pou manipile w. Depi w pa aksepte yon bagay, yo fache. Jiskaske w ba yo legen. Moun ki twò dou. Moun sa yo san pèsonalite. Tout sa w di se sa. Tout sa w vle se egzekite. Li toujou adapte l avè w. Sa koz relasyon an san sèl, san sik. Ou santi w plis gen yon esklav ke yon moun otantik anfas ou. Lè konsa ou pa epanwi, ou pa ere. Ou pa wè kòman pou w debarase w de moun sa ki toujou si janti avè w.